E se pandan m ap pase deyò a la, epi m wè minis la, epi m wè plizyè bagay ankò ajoute, epi m oblije pase anndan la kanmenm, m trè kalifye pou m vin vin poze CV la. C'est bien, mesye, bon, ka ede w tou? Jan w wè konfrè m ap di w la, nou se de zanmi, nou aprann ansanm, e sa fè lontan ke n ap soufri, depi nou fin kite etid nou, nou pa janm ka jwenn anyen pou travay, bon, nou wè la se yon enstitisyon, nou pase depoze CV nou la, alò. Ok. Men fò m di nou mesye, wè isi a se yon enstitisyon ki, se yon enstitisyon ki trè prestijye. Men wè isi a, avan w travay isi a fò w gen marenn. Isi a n pa bezwen konn kisa w aprann. Se ki moun ki refere nou la? Se pa moun ki refere nou. Se paske nou kwè nan kapasite nou anpil, epi nou kwè kanmenm Paske nou lite anpil pou sa, se rezon sa k fè n pase la jounen jodi a. Mesye, jan m sot di nou an, sè ke isi a, se sou referans. Ou sonje m sot di nou isi a, ou pa bezwen aprann, ou pa bezwen konn kisa w aprann. Men kòm ou wè nou pote yon CV, pa vre? Ban m ka verifye pou nou. Mesye, jan m ap gade a, m wè nou se yon ekip mesye ki kalifye. Nou aprann, oo, ti mesye yo aprann. Men, mesye, jan m sot di nou an, m ap redi nou l ankò, isi a pou travay, se fò gen parenn. M wè nou gon CV k rich. Men fò m di nou, m gon jeran isi a k pa gen anyen pou l fè. Wè ti bagay nou ban mwen an, m pral ba misye mete l nan poubèl la, paske nou pa gen referans. Patwon, m batize wi. Batize w ap di a zanmi, se pa marenn ak parenn, se ki relasyon. Isi a, jan m sot di nou an, nou pa bezwen konn kisa w aprann, se ki moun ki refere w. Mesye m di nou, isi a, fò gen marenn. Oh shit, sa k gen la mesye? Ba n sote mesye. Oh mesye sa k gen la konsa? Yo m pa nan lame pase twòp tan avè sa k gen la ti mesye? Mesye m pa vle fè kè sote non mesye. Bon sa, m vin nan yon ti bagay la, m vin de, m pa nan bagay djòb, bagay sesi, bagay lòt bò. M vin nan yon ti kòb bò sa, pase m gon geto kane mi la. M bezwen bagay m achte, m bezwen bagay, m gen madanm, m gen pitit, gen yon peyi pa ka che. Bon sa, m pa konn sa w ap fè. M tande w ap mande m yon pil bagay, ou ap di ou gen madanm, ou gen pitit. Ou pa wè jèn sa yo vini la, yo vini avèk CV, kot CV w? Bon sa, m tande w ap di kot CV, wè bon sa, m sa k CV nan de je. Yo wè la m bezwen kòb bon sa. Bezwen kòb. Tande, bay kesyon bagay detande, bagay sesi, bagay moun beye kòb, moun beye sesi, moun beye lòt bò. Mesye pa sote mesye kòb bezwen. Yo bò sa, yo degaje, yo degaje, m pa konn kisa. Yo tou kanpe la, sa w prale la fè? Sa w prale la fè? On chèk m ap ba ou. Chèk, m ap pale de chèk, m pa bezwen chèk frè. Ban m anvlòp pito frè. Yo ban m anvlòp frè. Nou ta pale de sa m fè chèk la, mi kadè toral, sa m genyen. M twonpe m pa ka fè kay toral, m pa ka fè sesi, w ap vin di w ap vin ban m chèk. Yo ban m anvlòp pito chèk. Yo ba ou chèk. Yo, yo, sa, chèk. M di ban m anvlòp pito yo sa. Yo chèk. Yo, yeah, m ap tande w frè. Yo, m ap tande w frè. Tèlman kisa, m ap tande w. Ou tèlman anplwaye nan bagay m tou peye w 15. Gad on pawòl mesye.